Yo, kouzen. Sa k pase, frè? Yeah. On bagay k ap domine m. Men m wè w konsa. Fè kèlke mwa men m wè w konsa men. Ou sonm men, sa k pase men? Yo, on bagay k ap domine m konsa. E bagay wa wi men. On bagay pase tann dat sa kouzen men. Ah monchè, chans pou mwen m pa t mouri men. Yo, m ap trip avè w nan yon plaj eta sa men, epi nèg la pran, li rale zam sou l, pran fanm ou ankò men, li tire ankò. Sa k pase men? Ou sa w ap bay tèt ou pwoblèm men. Ah monchè men, tout rechèch nou fè dèyè misye men nou pa ka jwenn yon solisyon men. Sa w vle m fè men? Ann bay sa vag men. Yo, nou gon plan pou misye baz. Ki plan w gen la menm? M konn misye renmen fanm anpil tòg. Ah monchè nou pap jwenn nèg sa monchè menn. Pa jwenn. Depi n mennen bèl fanm nèg nap pran misye baz. Kiyès ou panse m ka rele la? Map rele kouzin madanm ou an monchè. Sa w di m la ah? Ou panse l ka jere sa menn? Alèz monchè. Kòm tou m pa konn kijan de moun li ye menn. M pa konn kijan de moun li ye kòm m pa tèlman pale ansanm avèl. Si w konn w nan afè avèl, eseye rele l menn. Oh, telefòn mwen ap sone, ban mwen si se li. Konnya wi, zanmi mennaj ou a. Alo? Yeah, ou gentan konn kiyès ki rele w. Tou vin a madan Richard pou li, m ap tann ou la nan 10 minit. An, byen ok, m ap vini. Dakò. Yo, ou panse l ap vini menn, jan w pale avè l la menn? L ap vini monchè. A men m pa konn koze non, m pa konn si nou pa t nan di l deja menn. Oh, ann al non. Ou prale tou? Wi, ou prale, wi, nou pral ansanm, ann al met rad sou nou, ann al prepare vit. Men sa n ap fè menn, lè medam yo vini menn, n ap just envite yo nan plaj la. Sèke nou pral nan yon ti enjoy nan plaj la menn. Selon sa nou jwenn nan, nou ka tou vire kad plaj la, nou pa nan plaj ankò menn. Selon enfòma, paske kon nou, depi n ap mete enfòmasyon, pa janm al nan plaj la pou nou pale de misye menm non menn. Non, nou pa pale de misye menm. Nou pral nan plaj la. Si tout fwa yo ban nou bon enfòmasyon de misye, nou konn kot n ap jwenn misye, n ap tou bay bagay plaj la vag baz. Fè rapid non pitit, dat sa. Frè m di m fè rapid ou poko menm fini menm. Anben sa w konnen se ou fè vit. Ebyen ann ale non, m gentan fini mwen menm. Yo, anben m gen plan pou li. Yo fèmen pòt la men. Fèmen pòt la. Ase la ou konnen men nan lè n ap pale bagay rèd konsa men pase ou deja konn kijan bagay yo ye. Yeah. Ou wè nan peyi sa baz. Prefere chak son nèg fò men nou oblije bay vag men. Non, pa E ou menm ki fè m pa vle bay vag wi papa, pase n ap viv lontan men. Ou pa ka bay vag. Gade jodi a n ap byen layite nou nan kisa, nan chanm otèl. On lè nou nan otèl, on lè nou nan klèb, n ap byen vibe tout kote men. E m ta pral mouri nan plaj la baz. Pa kache te di m t ap mouri dèyè nou, pa ta kwè m non frè. Masisi. Yo wè lajan pa ka bay lavi tou. Yo, men bay sa la men, bay tèt ou, pa bay tèt ou pwoblèm men. Dènye solisyon sa n pral chèche la, si nou pa jwenn anyen de misye, men n ap oblije bay vag, sèke yo ka touye salopri a nan lari deja. An palan de sa menm, medam yo dat sa men. Kote yo? Dat, kote medam yo men? Ah monchè men. N ap fè yon ti tann toujou men. Kiyès k ap frape la? Siman medam yo. Medam yo, yeah. Eseye ouvè pou wè men. Oh, medam, apa n gentan rive? Oh wi, dat sa. Ban m ouvè pou nou. Nou mèt antre? Yeah, sure. Oh, yo, oh, yeah. Yeah, medam yo rive. Oh, cheri, wè m te di pou t vin ansanm avèk ou mwen. Kijan w ye, anfòm? Anfòm, wi, ou menm? Ah, m poze. Se yon kouzin mwen k ap plede ban m bri pou m al tire revanj koz de sa k te pase nan plaj la. Bon, pou m byen esplike nou, medam, nou pral nan plaj la, ansanm. Ki vle di la, depi nou ta rive, nou mande enfòmasyon de misye k te manke tiye m nan, jan m di nou an, n ap tou vire tout bagay. Kòm misye se fanm li renmen, ou menm, èske ou kapab atire de misye, si tout fwa l ta vin sou plaj la? Pa gen pwoblèm non. Ou ka ban nou sa? Ya, ya. M renmen moun konsa. E ou menm kouzen, ou sou men w? Yeah. Cheri, ou sou men w? Wi, cheri. Ebyen ok, de tout fason nou pral nan plaj la. Nou pral nan plaj la. N ap tou ale kounye a oubyen? Men ou konn si n ap jwenn li nan plaj la? Ti selon sa ou di mwen, misye toujou sou plaj la. E fanm misye t avè l la tou, fò m byen di w, de nèg sa yo k pran fanm sa yo, se de bon zanmi ke yo ye. Men pou byen di nou, lè tout aksyon t ap pase sou plaj la, nou pa t wè nèg yo ansanm. Chak nèg t apa. Men se nèg yo se de bon zanmi. Daprè enfòmasyon, daprè ti enfòmasyon m tande, se sa yo mache fè menm. Depi gen yon moun sou yon plaj, se mache pran fanm moun epi fè deblozay. Si tout fwa nou ta jwenn nèg sa yo anba, nou ta jwenn plis enfòmasyon. N ap konfime tout bagay, sa nou panse? L ap bon, wi. Kouzen, ann ale, ann ale cheri. On fwa. Ok. Yeah. Tout moun sou men nou? Yeah, nou sou men nou, pa gen moun. Epa misye pa t mouri. Mesye, m te kwè yo bay misye yon bal, mesye. Oh, nou pa ta sipoze tounen la, non, kouzen. Kòman nou toujou la? Oh. Bèl chèf. Epa misye pa t mouri. Ah, kouzen nou ta renmen mouri, baz. Bal la la toujou. Kòmandan, nou vin fè yon ti enjoy nan plaj la jodi a la. Èske ou pa janm pran enfòmasyon de misye tou? Bon, misye toujou E, m pap kache de di w sa tou kòmandan, m mete anpil enfòmasyon de misye. Si m te jwenn li, m t ap plat li tou wi. Wè, misye toujou vin sou plaj la. Misye pa janm pa sou plaj la. Se toujou la? Misye toujou la. Bon, la, e kay misye la, imajine w, misye te vini, l mande nou eskiz, sa k fèt la, sa k pase a, se pa fòt li. Donk, ou konnen nou menm se yon biznis nou genyen. Bon, alò moun ki pran bal la, li menm li pa t vini pou l te pale avè nou, pou l te jis di nou, monchè, bagay. Se panse m panse m p ap jwenn misye la. Pa vini m pa ta vini. Pase m fè anpil. Ou wè kouzen m sa? Misye près pa dòmi menn. Poutèt sa, misye bal ap domine l menn. Pase m ap viv a misye lontan tou menn. Bon, patnè a e zanmi l li ye. Patnè ki te pran fanm misye a? Wi, patnè ki te pran fanm misye a. Nou ka jwenn misye tou? W ap jwenn misye. On ti pale n ap pale, nou p ap fè anyen. W ap jwenn misye, w ap jwenn misye. Men sof ke mesye, fò n jere sa paske w konnen se yon biznis, se yon plaj, se mwen ki sekirite la. Fò nou trè pridan tou paske m p ap asepte nou tou vin fè dezòd. Ou di nou ka jwenn ti patnè anba, patnè ki zanmi misye a. Nèg yo se bon kolòn. Men n ap jwenn plis enfo de anba. Nou pa fè anyen non kòmandan. Se jis enfòmasyon nou te plis bezwen. Nou pa bezwen peye. Nou pa bezwen peye jodi a. Nou lib jodi a. Ok kòmandan, mèsi anpil love. Kòmandan nou pral fè w bwè. Kòmandan trè saj. Pa gen pwoblèm. Anba ok kòmandan. Nou pral jwenn misye anba. Ok. Mesye, èske nou tande tout bagay? Ki vle di toutè a se anba li ye. M pa di l ko toutè non, men nou pral pran plis enfòmasyon de bagay la. Ki vle di nou ka tou bay bagay plaj la vag. Dayè medam yo pa t menm vin sou benyen paske yo pa vin a valiz, sa nou wè. Oh non, mwen kontan moun yo vini. Nou pral fè tout mwayen posib pou nou fè toutè a depale ban nou, jis pou nou fè pase. Si yo bon kolòn, yo wè nou vin a de bèl medam sa yo, m panse ke toutè a ka bay misye nouvèl, paske nou deja konnen se sa y ap mache fè. Depi gen bèl fanm sou plaj, se rele lòt epi vini pou yo kraze. De tout fason, nou pral kot toutè a. N ap met medam yo nan sal sa, nan gran sal kote n te jwenn lòt la ki t ap vale Robusto a. Yeah, epi nou n ap varye. Ok? Enben ok, mesi. An bon kreyòl ou di l. Ou konnen. Hey, kouzen. Toutè a anba li ye. Yeah. Kot misye anba la? N ap met medam yo nan sal la. E demwazèl ki te ban nou Robusto a. Bon, mesye, n ap met medam yo chita, n ap ka ouvri apre sa, nou menm nou pral fè lòt misyon an nou de. Yeah. Cheri, chita la. Men a kilè n ap retounen la menm? Talè, cheri. Depi n E pou li mwen chèz la, e pou mwen chèz la, pou chita nou goute. Kisa n ap bwè? Paske la fò n ap fin mete nou bwè, kòm m pa konn si konbyen manje la. Yo t ap kòmande manje a, fè m bwè avèk bwè a. Aprè sa, nou menm n al fè rès bagay yo anba, fò n vin a toutè a la menm, sa w panse? Alèz. Nou mèt di m, medam, nou pa. Sisi, kisa m bwè? Di m. Achte yon mistik. Yon mistik e wi. Bon, Benedicta. Ok, yon Benedicta. Kouzen, m ap fè kòmand lan, men ou mèt kòmanse vibe yo a, m ap vin jwenn ou. Ok. Vann mwen yon mistik, yon Benedicta. Non, men mwen yon mistik, yon Benedicta, ou fè pèdi tan men. Ok, baz. Mèt pran pwoblèm. Ou pa gen sèvis bò la. Ok, baz. Cheri, men yon mistik la. Ah, ou pa gen sèvis la pou sèvi. Dezole. Ok, mèsi. Bon, mesye dam, wè, m pral jwenn kouzen m nan anba. Ki vle di la nou pral fè plis enfòmasyon de toutè a. Pa fè kè nou sote. Kòm tou nou pa konn misye. Piga ti mesye a fè dezòd anba non. Ah, Richard, jan m wè l lan, m pa kwè l ap fè sa. Paske w konnen l se yon moun ki trè poze. Men pa gen pwoblèm, mwen tout sa k vini m ap fè l pou li, paske sitou misye te deja an danje. Ah, m konnen w menm. Pa gen pwoblèm non. Kot kouzen m nan? Oh, oh, kouzen! Monchè, vin a regle bagay serye, monchè. Yo, kot nou te ka jwenn misye la? Bon, m pa konnen, baz. Tcheke pou n tcheke. Kouzen! E pa misye sa? Ya, gade patnè m nan, mesye. Jan patnè m nan toujou vin nan plaj la la menm. Kouzen. Kan nou kaka, apa nèg yo. Ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen kouri baz. Baz. Èske ou sonje patnè ki te, ou sonje m wi? M pa bezwen moutre w tou bal la pou w wè. Èske ou panse ou ka moutre nou zanmi w sa menm? Zanmi ki te manke tiye m nan. E bon zanmi w menm konnen w konnen. Èske ou ka ban nou yon ti fòmasyon de misye menm? N ap jere w nenpòt jan w vle a baz. Monchè, m p ap ba w manti menn. Misye se yon nèg ki, wè, m p ap ba w manti, misye renmen fanm anpil wi, m p ap ba w manti menn. Èske ou panse w ap ban nou tout enfòmasyon de li nèt? Bon, men enfòmasyon m ka ba w. Di wi ou non. W ap ban nou tout enfòmasyon de li? Wi, m ap ba w enfòmasyon paske misye renmen fanm. Nou pral chita pou nou pale. Zanmi, nou pral ban nou tout enfòmasyon. Men mesye yo, wi. Men mesye a vin a mesye a vre wi. Vin chita, vin chita. Cheri, fon ti kole chèz ou a. Pa gen moun k ap anfas la. Ou wè nou pa mete w anfas? E pa vre? Alèz, yeah. Ou pral ban nou bon ti pawòl la, baz. Mwen m ap kanpe, m pa janm la. Mwen chita kouzen. Yeah. Baz, ou pa bezwen pè non, dèyè tèt ou a la ou wè m bon moun la vre, e pa vre? Anfòm. Enfòmasyon m bezwen de zanmi w lan. Menm kote pran fanm misye tou, sa pa anyen, mwen wè misye talè w sote menn. Poukisa w te sote la? Non, ou konnen, oblije. Ok, ok, ou sou men w, ou sou men w. Èske ou ka ban nou bon enfòmasyon de misye? Kibò misye abite? Bon, nou pa bezwen tout bagay sa. Èske ou panse ou ka fè misye vin nan plaj la jodi a la? Misye k ap vini. Bay se yo di m la. Misye gen moto depi m di misye gen. Non, m ka rele misye, m ka rele misye pou nou. Wi, baz. Apèl la pase men. Ap sone. Ok. Sa k gen la baz? M pap ba w manti men, sa m wè de bèl medam men. M pap ba w manti men. Yo anfòm wi baz. Nan ki zòn ou ye la men? E vre? Enben, rive sou mwen kounya la. Pase bagay malè. Ou konprann sa m di w la? Enben ok men. Ok patnè m. Yo kouzen, bagay la fèt. Medam sou men nou. Ok? A pitit m kontan wi paske mesye yo jwenn moun nan. M sezi wi, m pat janm panse si mesye yo ta jwenn yo sou plaj la non. Mwen m byen kontan paske m manke pèdi Richard. M pral fè yon ti pipi la wi. Anbyen ale, men pa kite m pou kont mwen la. Non m ap vini kounya. Anbyen dakò. Ya. Chèz la kole. M ale wi. Anbyen dakò, fè rapid wi Sisi. Bèl timoun mesye. Kèt menn. Cheri, mwen pale avè w, ou pa konprann mwen. Poukisa ou meprize m nan? Ou pa byen meprize m, ou ka tande m. M ba rezon, ou pa ka tande m, ou ka. Cheri, ou pa konprann mwen. Kò w pa ret sou mwen. Mwen oblije retounen. Oh, men l ap vini pou dat sa. Ti moso pèdi deyò a wi mwen. Sa pitit? On mesye m rankontre. Kibò w al nan kò Richard? Kibò? Ki Richard? Mesye yo t ap monte sou telefòn. Sa medam yo m pa kwè medam yo ka jere wòl la vre non menn. Ou panse yo ka jere l menn? Ah m panse yo ka jere l, m konn fè sut avè yo deja. E mesye menm ki te ba Richard la? Sa di m la? Bon, ban m rele Richard. Kote l ye? Alo? Richard? Mesye an sou sòl la wi. Sa w gen w mache konsa la mesye? Jis ou ka fè yon chita? Oh, demwazèl, se sa m te bezwen. Sa ye wi la. Mwen poko pran m nan chita bò kote w bèl ti m la. Ah wi, fè yon chita. Mèsi. Ou pa leve Sisi? Mwen chita la. Cheri, sa va trè byen. Mwen trè byen, gras a Dye. Misye sou sòl la. Sa n ap fè? Poze w, poze w. Tanzantan, ou konn chak fo enfòmasyon pase, mennaj mwen ap ekri m yo. Li di misye sou sòl la la. Cheri, sa k ap fèt menm? Kòm mwen kòmanse bwè deja, ou p ap bwè ankò? M pa menm konn w mesye, m pa ka reponn ou konsa. Bon, li pa pwoblèm, paske mwen menm mwen vin la, jis m vin rilaks mwen la tou. M konn sa m la, m pa wè li, si m di nou la, jis m kapab pale avè nou, m rilaks mwen dabò. Pale avè m se youn, men m kòmanse bwè, men pa zanmi m ou ye, m pa konnen w. Non, m ka achte pou nou, nou mache pou mwen tou, nou bwè nou. Ba yon reyaksyon, m pa wè sa se yon bagay ki vrèman grav. Nou ka, ou ka fè sa avè m. Kòm pa gen pwoblèm, m ka reponn ou wi. Vann mwen Atomy. Mèsi. Konnen la misye sou sòl la nou pa pwal boure konsa non paske nèg la gen zam sou li menn. Si n te ka fon ti kase pi dèyè. Men non. Mèsi cheri. Dakò. gen pwoblèm, mwen jan moun ye, m pa gen pwoblèm, m ka pran kòm sa zanmi. Ebyen, sa ka rive. Wè. M pa majisyen, wi. Ou gen bèl ti zam, wi. Wi, m pa majisyen, sa se vre m ye. Ah bon? Bèl bagay, hein? Bèl bagay, wi. N ap resevwa tout enfòmasyon yo nèt. Apre sa la, tout bagay pral klè. Vini, vini, vini. Lè nèg sa yo kote yo? Souple, souple, souple. Cheri. Mesye, kote nou ye la? Nou anba premye choukoun nan, premye choukoun nan. Zam nan nan menm wi la. Ebyen ok, m ap rive sou nou. Ok, ok. Mesye sou, zam nan nan men w? Kite avanse, avanse. Nou anba premye choukoun nan. N ap tann ou, n ap tann ou. Ok cheri. Misye sou, medam yo zam nan men yo, pa fè tèt cho. Ou wè ti misye e tou fò n al bay lòt ti dam nan ranfò anndan men. Yo, kot toutè a? Toutè a t ap vin touche kòb li a. N ap tann misye? Ah, men n ap tann misye, monchè. Fò misye mouri tou. Alèz, monchè. Fò misye mouri paske si misye pa mouri, li ka gen pwoblèm. Sa k pase? Kòb la m vin touche, mesye. Ki kòb? Kisa w di la? Kòb la m vin touche. Misye sou sòl la? Misye sou sòl la la. Menm zam. Kouzin? E fò tiye nèg la? Non, li dòmi, misye ap dòmi, misye pa mouri, monchè. Kouzin, men, tale, tale. Tounen, kouzin. Vin nan, nan menaj ou, vin nan, kanpe la, kanpe la. Kouche, chita sou tèt li. Pase si gen moun k ap pase. Cheri, ann fè ti bagay mwen. Zam mwen nan men w. Enhen. Kè menaj ou a ye? Non, dòmi l ap dòmi. Cheri, kouzen leve, kouzen leve, vin leve. Ok, vin cheri, kouzen. Ou konn sa n ap fè la? La fò n al bay lòt ti dam nan ranfò nan sal la. Ok? Pou nou sòti bouke, non, kenbe zam nan. Ou menm avèk kouzen m nan fè isi, al sòti sou gran lakou, mwen m ap fè la. Ok? Enben, ale. Kouzen, jere bagay yo. Telefòn nan pa sone menm non. Sa kòmandan sa fè la mesye? Yeah, yeah. Listen. Wal dèyè kaka misye. Sa l ap montre w anlè a la? Sa yon vil menm. Kaka pase menm nan kaka. Vil la pase menm bagay la. Nou pa fè misye peye sa l te fè a tou. Yo sa chaje yon patnè anndan apa li depi tout atenn nan kou li te pwofite avè l. N ap tou al lakay nou. Se nan faksyon nèt. N ap dèyè kaka misye la atenn. Vini, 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 ok cheri. Kanpe la, bak frè m. Yo misye pa bal menn. Yo, what boy? Apa w la menn? Bad boy. Yo, fè bak papa. Zanmi se blag m t ap fè avè w, m pa t ap tiye w pou mwen vre. Ou manke tiye m nan otèl la pou tèt M pa t ap fè sa, m pa t ap fè sa, m pa t ap fè sa, ou konnen m pa t ap janm fè sa. Nou pral gaye kako la. Jis m te just rale zam nan sou ou. Ou bay nèg la bal, epi w ap vini lanse bal menn. Fè bak menn. Bak. Pow! Zanmi mwen di fè bak, patnè. M pral fiziye w la. Pa fè sa, pa fè sa, Richard. Tiye misye, man. Dayè se avè l misye atè, ou fini, man. Tiye l, Richard, tiye l. Non, pa fè sa. Pa gen pa fè sa, se pa t fè ba ou menm ba li tou. Paske m pa t rale zam sou m te fiziye w. Imagining it. The White House just exploded. What are you talking about? You have to listen to your intuition. It's your mommy sense. Mèd! Pou jan w tire nèg la konsa men. Bouzen m pa t anvi tire nèg la non men. Epi sa n ap fè la? E, medam nou pa ka fè manze sa medam. Gen sekirite sou plaj la. Nou pa kite misye la. Pase nan plaj la. Medam, vini. Ok, misyon akonpli. Tout moun.